plis anfòm vre. Lavi malere pa fasil. Pa gen pwoblèm yon nèg ka viv san fanm. Sot nan jaden an la, pa jwenn anyen. Kounye a m te gen yon vye malere la, fò m te jwenn yon bagay. Bon, ti mesye, fè pou mwen. Mesye, lè nou voye chèche. M di, eh! Misye pral kraze peyi an. E sa k fè m depi 5 mwa m ap di moun yo, atansyon, pral gon rate gaz nan peyi an. Gen de moun ki joure m. Enben jodi an men ni, ou wè jodi an, m pa vin fè moun yo kouri la non. Medam yo, pi ra pase nimewo telefòn yon prezidan. Nou ka gen nimewo telefòn yon prezidan, nou ka rele yon prezidan, prezidan an fè nou ka. E medam yo, lè nou rele yo sou telefòn, e tchoupe yo tchoupe nou wi. Yo pap gade, yo pap gade nou menm. Voye mesaj ba yo, yo pap wè, yo pap wè mesaj pa nou an non. Se mesaj lòt yo wè wi. Ti mesye, si nou te fè tankou mwen menm, sa nou konnen pou nou te fè, se kite medam yo lakay paran yo. Lè yo wè nou kite yo kay paran yo, tout sa k pat bon yo tout ap ranje. Mesye, fè kon mwen. Nou pa wè, m sot nan travay la. Fò m jwenn yon bagay nan frijidè m pou m. Gen salam. Ou wè? Sa se bèl yon nèg ki pa gen madanm. Nou wè? M swaf, m swaf yon ti dlo la. Nou wè? Men. M bwè ti dlo sa. Èske mwen son nèg ki te ka viv san fanm? Enben, e pa chans m pa gen non. Fanm yo ki mal sèvi. E pa viv m pa viv avè yo non. M viv avè yo. Men yo. Men li. Nou wè? Sa se nebèl yon nèg ki pa gen fanm. Men li. Nou wè? M gen tout koulè bagay nan nebèl mwen. Men, m pase grangou. Sa k fè m pase grangou? Mwen se yon nèg ki pa renmen fè manje. Men si m te renmen fè manje, m pa t ba fanm pwoblèm. Malgre sa, m pa ba fanm pwoblèm. M pa gen pwoblèm. Lavi malere pa fasil. Enben, m pral moutre nou. Sa m ka fè, se yon fè. M tonbe nan raje, m chache vye viv mwen pou m bouyi, depi m bouyi vye viv mwen, m mete nan nebèl la, m pa gen pwoblèm. M pral moutre nou. Talè m pral moutre nou la. Nou wè? Sa se pandan m sot nan, pandan m ay nan jaden, m konnen m gen bezwen pou li. Enben, m ap fouye, m pase nan chan an la, pran de twa yanm, m vin met nan solèy. Bon, pandan m mete nan solèy la, tanzantan m pran moso, tanzantan m pran moso. Lavi malere pa fasil. Ay! Chè, m ta di w sa. Bagay la pa fasil. Pa gen pwoblèm avè sa. Men li, èske mwen menm, mwen menm, yon abitan kou mwen menm, èske mwen se yon nèg ki te pou ap viv san madanm? Enben, yo pa konn sa yo vle. Yo plis kwè nan tchòtchòrè, nan mete kanmson anba mis. Mwen m p ap mete kanmson anba mis. Bondye pa t voye m pou m te met kanmson anba mis, se pou senti m. Pou l te pou m met, pou m mare vant mwen pou m travay. Medam yo pa konn sa yo vle. Yo plis, sa m t ap di a, m pa di l. Paske, gon pawòl ou di, lè monte sou rezo a, ki ka fè aktyalite, sa fè, m pa di l. Ti mesye fè kou mwen, pasyans pou nou. Ok? Nou pa dekouraje. Mèsi.